Èske n konnen pi gwo danje ki kapab rive yon moun lè l ap viv, se lè li dans l'ignorance totale? E se sa ki fè lè l nan sitiyasyon sa, ou tande yo di w, au royaume des aveugles, les borgnes sont rois. Piske l pa konn anyen, kèlkeswa enfòmasyon ki vin jwenn li, li aksepte l e dèfwa li pran l pou tout verite. Nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou kèk konsèy ki kapab ede w a mye pozisyone w lè ou fas a yon sitiyasyon e ki konpòteman ke w dwe afiche osi antanke sitwayen du monde. Men jis avan, m ap envite w abòne ak chanèl sa a. Abòne avèk li pou kominote a kapab rive grandi. Like li, pataje l avèk yon zanmi, pote yon ti kòmantè ki ap pèmèt ke nou vin avèk plis de kontni pou ou. Nou konte sou ou pou travay sa. Ou se zanmi n, e yon zanmi se yon moun ki la pou ankouraje w nan tout sa w ap fè ki bon. Zanmi m, mwen vin di w, jodi a, si gen youn nan bagay pou chèche, tankou chen fou, jan ekspresyon di a, chèche konesans. Paske konesans, se pi gwo zam yon moun kapab genyen. E kèlkeswa kote w rive sou sifas tè a, depi w fòme, pòt pa ka fèmen pou ou, e depi w fòme, l ap difisil pou moun ba w nenpòt sa ke w jwenn, nenpòt sa ke w vle. Jounen jodi a, isi Ozetazini, gen yon kriz de migrasyon ki ap fè raj. E sa fè gen anpil moun ki tonbe dan de sitiyasyon de depresyon. Gen anpil moun osi yo anake, yo pran lajan nan men yo, gen anpil moun ki nan mawon, e menm lè moun nan li nan yon sitiyasyon regilyè pou li, lefèt ke gen yon pawòl ki tonbe nan zòrèy li, sa afekte l totalman. Mwen vin di w jodi a, chèche konn dwa w. Chèche genyen de bòn enfòmasyon, paske enfòmasyon se pouvwa. Yonn nan bagay ki fè feblès ou e ki fè ke ou strese konsa, se paske tou senpleman ou plis fye w a sa moun ap di ke ou fè pwòp rechèch pa w. E gen anpil moun ki se jèn. Jèn se fòs, jèn se pouvwa. Men malerezman, pa mank de fòmasyon e denfòmasyon, jèn nan olye li alatèt, li retwouve l alake. Sitiyasyon w lan pa dezespere, paske lè ou vin nan yon peyi, ou antre avèk posiblite ou gen yon papye ki legal nan men w, chèche konnen degre de legalite chak papye ki nan men w lan. Pa egzanp, si pa egzanp, se yon papye ki pale de pawòl, pwogram pawòl la, w ap chèche konnen ki sa ki an rapò avèk pwogram sa. Chèche konnen ki nivo de legalite pawòl sa, ki nivo de fòs ke papye sa gen nan men w. Si w gen tps, chèche konnen ki sa ki vini avèk nivo sa. Si w gen green card, chèche konnen osi ki sa l pote an tèm dopòtinite. Sa vle di chak papye ke w gen nan men w, fò w chèche konnen ki sa l vle di, ki fòs ou, ki feblès ou, ki limit ou ladan l. Men lè w pa konnen sa, ebyen, nenpòt moun ap di w nenpòt ki bagay. E se sa ki fè jounen jodi a, ou jwenn gen anpil moun ki ap viv Ozetazini, lè w ale pa egzanp dan dè store nan metwo yo, yo vid. Moun nan, li gen yon papye nan men l, men pou li, lefèt ke yo di y a pral trake imigran, li panse tou otomatikman li menm li konsène pa sa. Zanmi m, si ou pa an kapasite pou fè rechèch, chèche jwenn dè zòganizasyon imanitè ki nan zòn kote w ye a, ki kapab founi w de meyè enfòmasyon, de bòn enfòmasyon ki kapab akonpanye ou nan sans pou ou rive ranpli tout fòmalite legal yo pou ki kapab pèmèt osi ou viv an tout kyetid despri nan tèritwa kote w ap viv la. E si ou estime òganizasyon imanitè sa yo pa sifizan, ebyen, gen dè avoka ki disponib pou ede ou, pou akonpanye w legalman e pèmèt ou rive ranpli tout fòmalite legal nan peyi w ap viv la. Paske pa gen moun k ap soti w nan sa w ye a, sinon ou menm. Mwen kapab pote de bòn enfòmasyon pou ou, men se ki eta despri w nan moman sa pou w resevwa enfòmasyon an, pou w joje l, pou w analize li, e pou pèmèt ke ou rive pran de bòn desizyon. Paske yon moun ki ap viv nan yon peyi, li enpòtan pou konnen kòman peyi a fonksyone, ki dwa w, ki devwa w, ki limit ou osi. Ti enfòmasyon sa yo mwen espere yo t ap itil ou. Pa bliye non, kontinye abòne a chanèl sa e n ap vini a de enfòmasyon ki ankò pi esansyèl ki kapab ede ou refè yon meyè sante mantal. Mèsi paske w te pran tan w t ap tande nou. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.